Dosye sida an Repiblik Dominikèn. Bon, sèjousi gen yon bri k ap kouri la ke an Repiblik Dominikèn anpil moun enfekte ansanm avèk maladi sida. Èske se vre? Èske se pa vre? Paske selon sa yo di, selon de done yo bay, yo di 75 mil moun gen sida an Repiblik Dominikèn. Ebyen pami yo n ap jwenn 23 mil ayisyen ki gen maladi a. Ebyen, selon bri kouri a, yo fè konnen ke gen ayisyen ki enfekte, se lè yo al lopital, yo tou ba yo sida, oubyen tou lè ayisyen al fè tatou, yo tou ba yo sida. Sa vle di, yon pakèt bri kouri, yon pakèt bagay moun yo ap di ki vrèman tèt anba, tèt chaje. Bon, bagay dosye sida sa a, se pa premye fwa nou abitye tande l sou ayisyen, sou ayisyen gen sida, ayisyen pote sida, ayisyen vin ak sida. Se pa premye fwa ke n ap tande jan de bagay sa yo sou konpatriyòt nou yo. Ebyen, yo menm fè kwè ke anpil dyaspora enfekte, nèg ki konn sot Etazini al trip Sendomeng, ebyen anpil dyaspora gen sida, yo enfekte. Ebyen, yo di majorite moun ki gen sida Sendomeng nan konpatriyòt nou yo, yo fè konnen ke se, yo di se plis Ayisyen ki vin etidye Sendomeng yo, se Ayisyen sa yo ki plis enfekte nan kesyon bagay maladi sida sa. Bagay yo vrèman grav, se terib. Sa se bri lari a k ap pale toujou paske jiskaprezan poko gen yon prèv pou kapab di bon men sesi men sela, ebyen se yon bri kouri k ap fèt an Repiblik Dominikèn kote moun kòmanse vrèman pran anpil pwoblèm. Gen dyaspora vrèman apre yo fin tande nouvèl sa a Sendomeng franchman nèg sa yo pa ka dòmi ankò, gen anpil moun ki pa ka dòmi k ap panse. Pa egzanp, mwen gen yon fanmi mwen ki yon kouzen m, depi lè misye fin tande bagay lobèy sida sa an Repiblik Dominikèn, ebyen misye pa ka dòmi. Misye ap panse. Franchman, se grav. Paske Sendomeng, se yon ti peyi ou kapab al fè vakans, ou kapab al trip, se yon ti peyi ou enjoy trè byen, ou fè de bagay. Se yon peyi ki vrèman gen yon sòt de libète. Gen anpil etranje k al Sendomeng, se pou al chèche lanmou, se pou al fè de bagay. Se pa sèl dyaspora ayisyen ki vin konn trip Sendomeng. Gon pakèt etranje tou, gen fransè, gen kanadyen ki konn Sendomeng, ki vin chèche lanmou Sendomeng. Sendomeng se yon ti peyi kote pou moun fè rankont, kote pou moun pran plezi yo, fè lòbèy, fè tout bagay. So, se konsa Sendomeng ye. Ebyen, daprè, apre yo fin bay tout detay sa yo sou bagay sida a, byen anpil moun ki konn al fè vakans nan peyi sa, franchman, kòmanse gen pwoblèm, kòmanse ap panse, èske yo enfekte pa maladi a, èske se yon bagay reyèl vre, èske se vre, èske se bri kouri. Antouka, bagay yo grav, grav.